zanmi m. Epi, m pa wè nou de netwaye mari m chwazi pran. E m pral mete m an aksyon, m ap gen nèg la, epi fòk mwen koresponn ak. Oh, Marie Flore, sa ka fè w konsa? Mwen la wi bro. Ou pa mwen chita boutèy ou devan w ap bwè la, sa w gen? Ou konnen baz, lè w renmen yon nèg, ou sipoze bwè, gen kèk bagay fò w reflechi, gen seri de bèl plezi ou sipoze kalkile ansanm avèk yo, e sa k fè m ap bwè a, e pa fon ti chita. Sa w gen avè l menm? Mwen pa konprann. Pwoblèm mwen la baz, se yon fiti zanmi m gen, men mwen renmen mari m epi mwen jis ansanm avè nèg la, genlè fiti mari m toujou ansanm avè ex li. Bon, epi kou w ap di m sa la vrèman, m fèk rankontre a lòt nan avèk misye a pale anba la vrèman. Sa w di m la Nòlki? Vrèman misye ansanm avè m ap pale la anba la. Ou serye Nòlki? Serye. Bon mwen menm avè misye nou gen anpil bèl pawòl epi menm bag mwen genyen disponib la pou n ale Ayiti pou n al marye tout bagay gentan planifye epi w di w wè misye ansanm avèk yon lòt. Fòk rankontre avè l kounye a la anba menm ansanm avè l y ap pale. Ou wè nan moman la m p ap ba w manti Nòlki. M sipoze al wè ak de zye m e m ap fè anpil aksyon. Si w vle menm mwen, m ta pral montre w. Ou pral montre m Nòlki? Wi, m pral montre w. Ebyen ann ale. Paske nan moman la e pa dat. Ou konnen se bagay pa mwen yo m pa kwè avè w. Kote m prale? Mwen vle mande w ki kote w prale, kote sa gwo, ki van gwo la? Ban m di w, m ap fè w respekte fanm. E ou menm, ban m di w yon bagay, ou poko janm wè kote fanm kale fanm pou mari yo? M pa bezwen sa non. Lè w pale de mari, de kisa w ap pale? De kisa m ap pale? M ap pale de fiti mari m. Fiti mari w? Sa k fiti mari w la? Mwen se yon tèt bèl pawòl, bèl lanbyans, bèl plezi nou pran epi w ap ou toujou avèk ex ou, mwen menm e fiti m ye wi. M konn kisa m ap fè la. Dabò menm, je w pako janm bay pou wè sa m ap fè a. Je m poko janm bay paske yon fiti ret yon fiti. E sa w vle di pa la? Ou pa tande yo di w ex expire? Ex expire? Ya. Sa e pawòl pa w li ye wi. Lè w ap pale de fiti, de kisa w ap pale? Yon bagay ki nèf. Lè m gade yon bagay ki nèf, se mwen menm ki yon bagay ki nèf. M pa wè w sanble yon bagay ki nèf. Vrèman? Ah! Yon gason k ap sòti, l ap fè konbyen jou deyò, li pa rantre, tandike li fè annik plase. De kisa w pale? Cheri gade, pa okipe demwazèl la tande. Wè e pale l ap pale anpil. E, ban m di w yon bagay wi. Ou wè moun ou pa konn moun. M ap di w sa. Ou wè jan w wè m nan la? Gen mwen e Pòtoprens m fè l. Jan w di m nan wi. Jan w wè m nan, ou t ap pale avèk mwen, bèl plezi tonbe, epi bèl anbyans tonbe, bèl òganizasyon planifye. Dayè paran w konnen wi. Nan ki zòn? Sa paran w konnen? Ban m di w, ou konn ki kote istwa a te kòmanse? Ou gentan vini ou parèt, ou foure zòrèy ou, foure nen ou, foure bouch ou, foure pye ou, foure men ou, foure tèt ou, ou foure tout. Ki kote m te kòmanse? Sa pa gade m. Ban m di w, ou wè machin sa a? Ou wè machin sa a? M p ap janm pa moute l. Kisa Willy? Tout sa w ap fè yo, sa se kaka. Mwen tande yon fiti m ye pou ou, yon ex kanpe l ap esplike tout bagay. Kabann ou dòmi an, m dòmi sou li tou. Ou tande. Ban m di w Willy, lè m pa la, ou toujou pran fi sa a al banboche anndan kay lan, sou kabann ou. Oh! M ap dòmi ansanm avèk ou a. Sa w te panse? Kreyòl li pale. Kreyòl li pale, sa vle di ou kanpe twòp dèyè l? Kisa w te panse? Ban m di w, an palan de sa. Epi ban m di w yon ti bagay, fèmen bouch ou, kite m pale. Ou wè lè w wè m nan lari, piga w ap fè estera. Piga w ap voye pwen, sa se kaka. Yon fiti ret yon fiti. Ou la m la tou. Ban m di w. Ou tande? Epi tou ou la m la tou. Ou la m la tou. Si w wè sa zewo. Zewo. Ou wè nèg sa, m gen non l ta touye nan koko m. Epi tou, Willy kòmanse pale m ki sa k ap fèt. Kòmanse pale m paske m kòmanse enève. Ban m di w, yon fiti yo pa sipoze ap fè m jan de reyaksyon sa yo. Fiti? Lè m gade, m wè se ou menm ki ex la e mwen menm ki fiti a. Wi. Sa w di m nan? Sa w tande a? Kisa w di? Sa w tande a? Tout bon w di sa? E tout bon w di sa? Se pa li k vin avèk mwen la non. Dayè l kwaze m nan wout la. E si sou li ye, li menm ki montre w kote nou ye? Li menm ki montre m kote m ye. Wout la, se yon wout li ye, pa anndan lakay. Ebyen si se yon wout li ye, si w te wè Marilyn nan wout la, se pou w te fè wout ou t al lakay ou. Li tou kontrè sa w al anndan lakay ou. Wap vin fè estera nan lari a. Epi tou pale, pale kontwole w. Kontwole w. M al anndan lakay ou. Ya. E pa lakay ou t ap prale? E nòmal fò Willy peye kay. E Willy peye kay la. Ya, se devwa Willy. Ou pa gen kay. Ou ekspire se yon ex ou ye. Ale tande. Lè m gade m wè se ou menm ki ekspire mwen. Ale, epi m panse n ap pale, pa okipe. N ap pale ki bò? Ale, kòmanse pale. Pale. Ou fè twòp estera nan lari. Yon fi pa pou ap fè estera nan lari. Si w kwè nan mari w. Ban m di w. Ou wè pandansetan Willy di w vire, ale pa okipe fi sa, m ap demoutre w kiyès ki rele m. Kiyès ki rele w? Ou menm wi. M ap tann ou vire. Kiyès ki rele w? Vire. Ebyen m vire. Vire. Ou prale? Ale, ale. Mwen ale. Si w ap fè yon bagay, fè l. Epi pa radote. Gade mwen ri m. Ey, kanpe w, kanpe w. Ri m wi. Ou konn sa k fè ri m wi pase mwen Kilè w ap pale de ex? De kisa w ap pale? M ap pale de fiti an prezan, an prezans pa m mwen menm. Fiti. Kijan l ekri? Kijan l ekri? Menm jan. Li pa ekri o pliryèl. Jan w wè m kwè w pa konn kijan l ekri. Non. Cheri gade, pa okipe. Ki bagay sa? Non, non, Vini lage m! Lage m! Vini lage m! Non, non, ale. Sa se kaka! Sa se kaka! Vini lage m! Sa se kaka! M pa vle goumen, nou pa vle goumen. Ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay. Nou pa vle goumen. M la, m la nèt. M la, m la nèt. Nou pa vle goumen, pa goumen, pa goumen. M ap wè si w ka siye kajou sa. M ap tiye nou tout, m tiye nou tout. M ap wè si w ka siye kajou sa. M ap tiye Nanda. M ap tiye Nanda. E m ap toujou sa. Ou wè aprè jodi a, lè w wè demwazèl la pase nan lari, fè tankou w pa wè l, tande. Yon fiti ret yon fiti. Sa sèlman m di w, tande. Yon fiti ret yon fiti. Ban m di w, wè, an palan de sa, ou se yon gason sanwont, sanwont kanni. Joure chen an.